ta la gon bagay nan menm wi, man. Pòch mwen blanch la, m pa gen anyen nan menm non, man. Kèt, man. Bò isi sa genlè pa gen moun. Genlè pa gen moun bò isi a. M poze m la, m wè si m ta pase bò isi a la gon bagay nan menm. M pa gen anyen nan menm la non, man. Sa m ta fè la? Kèt mesye. Yo rasta. Kote m non frè? Ba nou non frè. Trankil la menn. Epi ou a la m te sot la wi menn. Kòman sa k pase? Ah m anfòm wi menn. Monchè, depi maten m poze m la, m pa gen anyen nan menm. M byen kontan w fin pase la. Kisa menn? Gad wè si w ta lage yon bagay nan menm nan. Ah ou konnen menn, m pa gen anyen nan menm la. Pou byen di w la menn, freo, m pa gen anyen nan menm la. Ou konnen menn, m sot anwo a la tou menn, konsa m pa gen anyen nan menm. E vre patnè m. E vre. Kote w abite la menm? Epi ou a la m abite wi. Èske nou ka kominike menm? Ah wi. Kòman w rele menm? M rele, non, ah, pou m ta di w non sa la freo, non sa tèlman valab menm, ou konn deja menm. Non, non sa, m pa ka di w kijan m rele menm. Pa gen non ki janm difisil pou mwen menm. E vre baz? Ka di m non. Anben, pou m byen di w menm, non pa m se Kowona. Kisa? Kowona? Wi, baz. Gèt mesye pran nan kowona. Oh, yo, yo!